kontwole langaj ou, kontwole sa k ap soti nan bouch ou. Yon fanm, ou sipoze konsyan de sa k ap soti nan bouch ou. Ou pa repete tout pawòl ansanm avèk bouch ou. Yon fanm, ou pa sipoze ap di gwo mo. Evite la vulgarite. Se sa m wè k ap fè aktyalite kounye a la, sitou ansanm avèk fenomèn rezo sosyal la. Fanm yo di tout pawòl ansanm avèk bouch yo. Men yon fanm, si ke ou vle soti pami lafoul, ou sipoze evite la vulgarite. Pa repete tout pawòl ansanm avèk bouch ou. Yon fanm, ou pa sipoze ap di betiz, spesyalman lè ke ou nan lasosyete. Jodi a, mwen pral pataje ansanm avèk nou 5 fason ke ou kapab rete trè elegant chak jou san ke ou pa depanse yon dola. Si ou gen yon ti tan, rete pou kapab enjoy ti videyo a ansanm avèk nou. Hello friends, sa se Femme Élégante, yon ti ribrik kote nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. Si se pou la premyè fwa w ap gade m, mwen rele Philo. M ap envite w kounye a la pou kapab subscribe, pou kapab abòne sou chanèl nou an, pou pa rate okenn videyo nou pataje. Li p ap deranje w nan anyen, ou jis fè li pou lè ke m pataje yon ti videyo pou kapab konnen. Si ke ou renmen jan de sijè nou pale de li sou chanèl la, ou kab gade anba videyo a, w ap wè yon ti kote ki make subscribe oubyen abòne. Li an wouj, ou mèt jis peze li epi ou abòne. Epi tou, ou menm ki abitye gade m deja, mwen di w yon gran mèsi pou sipò w, mèsi paske w pataje videyo avèk zanmi w, mèsi paske w like videyo yo, mèsi paske w ap ede m pwomote chanèl la, and welcome back. Premye fason pou kapab rete trè elegant san ke w pa depanse yon dola, se travay sou konpòteman w, travay sou atitid ou, travay sou karaktè w. Gen moun lè ke yo lakay yo, lè ke yo nan lari, oubyen lè ke yo ansanm avèk zanmi yo, yo gen yon tanperaman, lè ke yo deyò, yo gen yon lòt tanperaman, yo gen yon lòt karaktè, yo konpòte yo yon lòt fason. Swa yo ka maledve lè yo lakay yo, epi lè yo deyò, kòmsi moun sa se moun ki te ka pi saj ki te ka egziste. Fè efò pou kapab travay sou pwen sa. Ou p ap bezwen depanse yon dola, se jis ou travay sou tèt ou, ou konsyan ke ou se yon moun ki gen move karaktè, ou travay sou sa. Be real, be authentic, kòmsi lè ou nan lari oubyen lè w lakay ou se menm moun nan. Fè efò pou kapab rete otantik, be real, sensè, onèt avèk tèt ou e ansanm avèk lòt moun. Toujou prèt pou ede, pou sipòte lòt moun ki nan bezwen. Lè ou gen yon bon karaktè, ou pi pasyan, ou pi lwayal, ou pi entèg, ou pi efektiv antanke wife, antanke maman, antan, se pa sèlman pou fi, li pou gason tou, yon bon karaktè trè esansyèl pou kapab ede ou navige estratejikman nan tout sa w ap antreprann nan lavi. Dezyèm fason, se rekonesan anvè moun ki fè w dibyen. Toujou sonje moun ki te fè w dibyen. Lè ke w te nan yon pwoblèm, lè ke w te nan difikilte, toujou sonje moun ki te lonje lamen ba ou. Toujou sonje moun ki te ede w. Toujou rekonesan anvè moun. Toujou remèsye moun ki te ede w. Lè ke ou te nan difikilte, yon moun te fè w kado oubyen yon moun te ede w travèse enpas ke w te ladan an, toujou sonje sa, pa rann moun engratitid, toujou rekonesan, ekri moun nan yon ti kat, ekri yon ti kat de remèsiman. Menm si kounye a la moun yo pa itilize kat ankò paske sa yon ti jan old fashion, men si ke ou bezwen elve tèt ou ansanm avèk distenksyon, sa trè klas, li trè elegant, kòmsi lè ke ou ekri yon ti kat, ou ekri yon bèl ti mo dankourajman, ou voye bay moun nan, ou di moun nan mèsi bokou pou tout èd, pou tout sipò ke l te ba ou, sa vrèman, vrèman bon. Moun nan tou, l ap toujou anvi fè dibyen pou ou, paske l wè ou menm se yon moun ki trè, trè rekonesan. Twazyèmman, travay sou posti w pou pa gen movèz posti. Lè ke w ap mache, toujou kite tèt ou byen dwat, kite epol ou byen dwat, lestomak ou menm byen dwat. Lè w ap mache, pa mache konsa, kòmsi pou tankou se yon moun ki bosi. Lè w chita tou, toujou chita byen dwat. Ou p ap depanse yon dola pou sa, se jis ou konsyan ke lè w ap mache pou kapab pote tèt ou byen. Alò, mwen menm sou pwen sa, m ap deal ansanm avèk li, paske depi lè m te lekòl, m te toujou gen movèz posti lekòl, lè m chita, m toujou chita konsa. Li toujou difisil pou mwen, lè w wè m chita, lè w pa kwè menm mete men anba bouch, kòmsi lè w pa kwè, menm si m ap fè efò sou pwen sa, men lè w pa kwè m lage kò m konsa. Sa koz menm do fè mal ke m genyen. So fè efò sou pwen sa. Epi nan afè chita, lè ke ou nan lasosyete, si ou wè gen yon moun ki gen yon disability, yon moun ki ansent, yon moun ki aje, yon pèsòn aje, kòmsi moun sa toujou volontèman pou kapab ofri l si chèz ke ou chita a, pa kite moun sa yo kanpe epi ou menm ou chita. Epi lè w ap chita, pa chita pye gaye, kòmsi ou kite de pye w gaye. Lè w chita, ranmase chita w, ranje de pye w, epi ou kite men w sou ou konsa. Spesyalman si w ale lakay yon moun. Gen moun ki gen sofa, ki gen kanape, bagay ki trè salisan, koulè bèj, kòmsi lè w rive lakay moun nan, pa twò alèz, kòmsi ou mete men la, ou mete men, kòmsi w ap depoze men w, si men w sal, kòmsi ou ka sal afè moun nan. Lè w rive lakay moun oubyen w pral chita yon kote, ou gade, fèt atansyon, gade kote w pral chita a, pou w pa chita sou bagay sal tou, gade kote w ap chita a, epi ou chita byen pwòp sou chèz moun nan, epi ou mete men w sou, kòmsi p ap depoze men w toupatou nan afè moun. Sa, ou kapab rete trè elegant nan sans sa, san ke w pa depanse yon dola, se jis ti efò pou kapab fè sou tèt ou, bòn manyè ou aprann yo, pou lè ke w nan lasosyete, pou kapab konpòte. Katriyèm pwen, se lapwòpte. Toujou fè efò pou kapab toujou kite tout afè w byen pwòp, toujou kenbe lakay ou byen pwòp, spesyalman chanm ou. Kenbe chanm ou byen pwòp, chanje dra sou kabann ou, chanje zorye sou kabann ou prèske chak 8 jou, sèvyèt ou, chanje sèvyèt ou pi souvan, bathroom ou, bon sa se yon pwen ki vrèman, vrèman enpòtan. Toujou fè efò pou kenbe bathroom lakay ou byen pwòp. Yon fanm fò bathroom lakay ou toujou byen pwòp. Paske si yon moun soti yon lòt kote, kòmsi w pa t konn si moun nan t ap vini, epi moun nan vini, l vin itilize bathroom lakay ou, epi lè moun nan parèt, pou l wè bathroom lakay ou sal. Gen moun, depi bathroom lakay ou sal, menm manje moun nan p ap manje lakay ou, li ka pa menm manje lakay ou menm depi bathroom lakay ou sal. Fè efò, kite tout ti afè w nan lòd, kòmsi ranje tout ti afè w pou tout bagay, ti bagay ou kapab rete byen clean. Ou p ap depanse on dola pou fè sa, se jis yon ti efò pou fè. Yon fanm elegant, ou pa ka lazy, ou pa ka parese. Se fè efò kòmsi pou w kapab kenbe lakay ou byen pwòp. Kite tout ti afè w tankou peny ou penyen cheve w, bwòs ou penyen, kòmsi plimo ke w ap sèvi pou poudre vizaj ou, ti bagay sa yo lave yo pi souvan. Paske si plimo w pa pwòp, li ka ba w bouton. Ou konprann, li ka fè figi w plen bouton si ti bagay sa yo pa pwòp. M p ap preche pou moun pèfèk, paske pa gen pèfeksyon, men kòmsi gon seri de ti bagay ou p ap depanse lajan pou fè sa, si ke w kite tout ti afè w nan lòd, ou ranje tout ti afè w byen pwòp. Senkyèm fason pou kapab rete trè elegant san ke w pa depanse yon dola, se kontwole langaj ou, kontwole sa k ap soti nan bouch ou. Yon fanm, ou sipoze konsyan de sa k ap soti nan bouch ou, ou sipoze kontwole pawòl k ap soti nan bouch ou. Ou pa sipoze nan di betiz, ou pa sipoze nan repete gwo mo. Sitou kounye a ansanm avèk fenomèn rezo sosyal la, m wè fanm yo di tout sa ki soti nan bouch yo sou rezo sosyal la. Men ou menm, si ke ou vle distenge, ou vle soti pami lafoul, ou sipoze kontwole sa k ap soti nan bouch ou. Pa repete kenpòt pawòl ansanm avèk bouch ou dans la société. Evite la vulgarité. Epi lè ke ou nan lari, lè ke ou nan lasosyete, aji diskrètman. Tout sa ke w ap fè, fè l ansanm avèk rezèv. Toujou trè, trè diskrè. Pa repete tout pawòl, pa chita pa kase gwo kout ri nan lari, kra, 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 kòmsi ou bliye kote ke ou ye, epi tout moun ap gade w, kòmsi ou deranje tout moun ki bò kote w. Lè Lè ke w lakay ou, ou ka fè sa ke w vle. Lakay ou, ou ka fè sa ke w vle. Ou ri krakrakra jan w vle, fè bri jan w vle. Depi ke w p ap deranje negbo yo, ou p ap deranje vwazen ki bò kote w yo, ou ka fè sa ke w vle. Men lè w nan lasosyete, toujou distenge tèt ou, fè diferans lan. Si ke ou vle devni yon fanm elegant, yon fanm de klas, ou vle soti pami lafoul, m di sa deja, kontwole atitid ou, kontwole tanperaman w, kontwole jan ke w ap aji. Sa ke m sot pataje ansanm avèk nou la yo, ou p ap depanse yon dola pou fè yo, se jis yon ti efò pou fè ansanm avèk tèt ou, ou pran konsyans pou kapab aji yon lòt fason. Bon, se tout sa mwen te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout ti videyo a. Ou deja konnen deja, si w te renmen ti videyo a, pa bliye ban m love la. Abòne si w poko abòne, subscribe si w poko subscribe sou chanèl la. Pa bliye fè sa si ke w renmen jan de sijè nou pataje sou chanèl la. Gade anba videyo a, w ap wè yon ti kote ki make subscribe oubyen abòne, li an wouj, ou mèt jis peze li, epi ou abòne. Epi tou, pa bliye bay videyo a yon ti like, epi pataje videyo a ansanm avèk zanmi, fanmi w, moun ou panse ti videyo a kapab ede. Epi tou, ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m, paske chak lè m gon ti tan, m ap fè efò pou m pote yon new video pou ou. Petèt lòt semèn, mwen ka rive sou ou, kisè? Ebyen, bye for now. Mèsi paske w t ap gade m. Bye!